M gen kesyon pou nou jèn jan m yo. Ni fanm yo tou m gen kesyon pou nou wi. Kòman fè lè nou pwal nou bezwen yon fanm, nou prè a tou pou nou jwenn fanm sa? Nou tankou se moun ki poze kandidati, n ap bat pou nou genyen kanpay nou. Nou rele l nan telefòn maten, midi, baby, tu as mangé? Chéri. Lannwit, ou gen pou rele l nan frinay, pase dè zè ap pale avè l nan telefòn. Ou envite l soti, ou fè l konprann ke li pi bèl pase lalin ak solèy. Li pi bèl pase Rihanna ak Beyoncé. Depi lè w fin gen fanm nan, ou tèlman vin konfòtab, fanm nan pa ka sonje dènye fwa l te tande w di je t'aime. Fanm nan pa ka tande dènye fwa, sonje dènye fwa ke w te rele l nan telefòn. E kilè w te konplimante l pou w te di l bèl. Ou twò konfòtab. Sa k pase w? Epi, nou fè kòmsi depi nou gen moun nan, nou tèlman asire, nou pa ka pèdi moun sa. Bliye ou ka pèdi pouvwa a nenpòt lè, si w pa bay bon sèvis, si w pa ka kajole l menm jan ankò, si w pa ka karese l menm jan, menm sèks pa gen menm feeling nan ankò. Ou te konn bay 3 minit, kounye a w bay 1 segonn. Ou pa pran tan sa ankò, paske w gentan genyen l. A, manzè pa pral okenn kote. Kote l pwale? M deja genyen l deja. Sa m bezwen, ou pase plis tan avèk blòdè w yo ke w ta pase ansanm avè l. W ap ba twou vid, w ap mete twou vid pou lòt moun antre. Ou ka pèdi chèz sa a nenpòt lè. E pa nou tout ki konsa non. But li rare. Depi yon gason fin konfòtab, li pa santi ke li dwe koutize fi a ankò. Sa k fè sa? Konnya la, fi an tèt te mèt lèd, tèt li pa byen penyen. Ou pa menm wè sa pou di cheri. Ou konn pi bon ke jodi an wi. Cheri sa k pase? Te konn mennen l soti, soti avè l show off li bay zanmi. Kounye a w tèlman santi s on chodyè ize w gen lakay ou, ou kite l lakay. Ou pran wout lan pou ou, lè l ta vle soti ansanm avè w, ou santi se pye w li pral mare. Alòske w renmen l wi, but ou neglije l. Lè yon lòt nèg ap pale avè l, ou ba l twou vid pou l ap tèks avèk lòt patnè, ou di se bon l pa bon. Pa bliye, lè w gen machin nan, fò w fè sèvis pou li, fò w mete lwil, fò w mete gaz, e fò w fè tchèkòp avè l chak mwa. Se pou sa machin nan ap kole. Lè w gon flè, si w pa wouze l, l ap mouri. So e konsa fanm ye. Fanm renmen tande bèl ti pawòl, li renmen pou w ap kajole l, pou w ap karese l tout tan. E si w pa ba l randman sa yo, ou p ap jwenn menm randman sa yo an retou. Se pa nou menm sèlman ki gen pwoblèm nan. À vrai dire, medam mwen yo, dèfwa lè nou vin gon mennaj, oubyen nou nan kay ansanm avèk yon gason, nou bay legen. Yon pakèt nan medam yo tou, nou vin konfòtab nan relasyon an e nou vin rann nèg la trete nou konsa. Lè nèg la te fenk rankontre avè w, ou te konn ap penyen ti tèt ou, mete ti fa nan bouch ou, mete w byen kokèt e sedwizan pou sedwi nèg sa, pou kenbe nèg sa nan vi w. Lè w fin genyen l, ou tankou s on vyeya. Ou pran bout jip la w mete sou bout tete w, ou kòmanse, ou di, a, i genyen m deja. A, a, entèl gentan, li te konnen lè m te konn bèl. Li abitye avè m. Kounye a, kisa w pral atire nèg la? Lè konsa, l ap gade agoch, adwat, li wè fanm byen kokèt sa yo, tou limen sa yo, ki prèt pou pran l tankou se malfini k ap chèche poul. Kounye a la, ou panse kòmsi li p ap dezenterese a ou menm? W ap la tankou yon fotokopi. W ap la, men l ap pran tout moun sou ou, li ap mennen yo soti. Ou renmen w, se poutèt sa li ba w premye plas nan vi l. Li mete w fanm kay li. Poto mitan lakay li, po flè lakay li. E pa po flè pou chita la non. Non. Ma chère, si l pa t renmen w, li pa t ap ba w plas sa nan vi l. Ban m di w, premye fwa l te wè w, sa k fè l ba w plas sa, li di, damn, gad on fanm, fanm sa malè. Fanm sa enteresant, li gon jan l mache, li gon jan l abiye, li gon jan l pale. Men, an menm tan tou, lè w vin lakay la, w tèlman konfòtab avèk vi w, ansanm avèk sa w ap fè a, w ap malmennen tèt ou. Ou pa konn depi kilè w menm ou penyen tèt ou, ou pran yon ti fil ou mare tèt, ou mare cheve w, mande kote w prale. M pa di w mete fo cheve, ou ka koupe cheve w, ou ka kenbe l natirèl. Sa pral depan de ou menm. Men an menm tan tou, ou pa vle di m konsa ke menm, ou pa menm konn dènye fwa ou te pran tan pou ou retire kras nan zong ou. A, entèl abitye avè m konsa. Ki son an wè w manfouben, l ap viv avè w an manfouben. Lè sa, li pa menm gade w menm. Li wè w enève l. Li pa menm wè pou l ta prezante w bay zanmi. Epi prefere mete w nan kay la, sa vle di l ap ba w manje, mete w chita la. Ou menm ou konfòtab, w ap manje tchako tout jounen, ou pa rele sou kò w, w ap bouyi vide ba li chak jou. Kounya la, lè l rele w nan telefòn, olye pou l ta mande w kòman w ye, baby, cheri, I miss you, m sonje w cheri, konn sa l mande w? Ou fè manje a deja entèl? M ap pase manje anvan m soti m al nan bal la aswè a wi. Li p ap mande cheri, ou prepare w pou bal la deja, w al fè zong ou deja? M p ap di se tout gason ki konsa non. An menm tan tou gen de fanm ki konn bay gason an tout yo menm. Yo enteresant, yo kokèt, yo bèl etc. Gason ki renmen w l ap toujou avè w. Si l ta renmen, li ta panse ke ou vin bay vag a lavi, l ap make sure l vin kote w li di cheri, m pa konprann kijan w vin ye non. Fanm mwen te renmen an, e pa li menm mwen wè la non. Chita avè w l ap di w cheri, m pa t bezwen, si se te yon bòn m te bezwen, m t ap pran yon bòn. E pa sèlman vin bouyi vide fè manje ban mwen la sèlman m bezwen w, ni fè travay nan kay la. Men cheri, m vle kòmsi pou toujou gen konfidans nan kò w, nan kè w, nan ou menm, pou w renmen tèt ou, pou w toujou pran swen kò w. E m ap toujou la avè w, mwen renmen w cheri, kèlkeswa sa l ye a. Sa se yon gason total kapital wi. Men gason ki t ap, ou konn wè lè mayigwen bezwen al Lagonav, yon sèl ti van l bezwen pou l vole a. Ou annik ba l yon ti rezon pou l vole. Ou mèt te sa w te ye a. Apre sa w konn sa l pral di? E a ou menm ki fè sa? A kisa w sanble kounye a? L ap meprize w. L ap pral pran fanm nan boul figi w. Lè sa w pa ka pale ansanm avè l, li vin derespekte w paske w pa konn valè w. Pran valè w! Pran kò w an men. Pran swen tèt ou pou tèt ou. Pou santi w ou santi w byen, ou santi w nan po w, pran swen tèt ou, ou renmen tèt ou, ou gen konfidans nan tèt ou. Ou konn sa? L ap vin pè pèdi w paske w s on fanm total kapital. Epi, se pa sèl li menm k ap gade w, gon pakèt zye k ap gade w. E li wè ke li gen chans paske si w te vle w t on fanm ki pa t bon, ou t ap kite l deja. Antouka, m di nou sa, gason ki vle kouri an wi, l ap chèche tout rezon. E si w ba l ti rezon sa yo, bon. Sitou w konnen yo toujou ap di w konsa, kote w wè m ye la a, si w gen yon asyèt manje, ou manje l twòp, kon rasazie fò w ta chanje meni. Okontrè, se moman sa a, olye pou n ta chanje meni an, nou met yon ti piman ladan l, met yon ti sèl ladan l, fè l gen yon lòt ti gou, men nou gen menm meni an. Nou chanje varyete a. Epi lè konsa, olye pou len ap frape lòt, ap kraze kè lòt, lè konsa se kabann pou nou ap kraze. Nou konprann sa m vle di an wi. Olye se zye fi an pou gason sa ta fè mouye, se lòt bagay la pou l ta fè mouye. Ou konn sa m vle di a. Olye se kraze brize, kraze konbyen kabann pito. W ap wè, bagay la tèlman dous, se tankou nou nan lune de miel chak jou. Bagay la pa fasil chak jou, men kominikasyon ka fè bagay la mache. Sèlman, jere relasyon nou. Mesye, sispann chèche rezon pou nou ale. Si nou wè madanm nou pa atire nou jan l te konn atire nou avèk yon bèl kilòt tanga, di l sa. Di cheri, oh bon ou pa menm bezwen di sa, al achte l pou li. Di m sonje madanm mwen, ban m fanm mwen an back. Olye pou al chèche fanm, mete sou bil ou, mete sou tèt ou, fè w prèske granmoun. Ou panse se nan avantaj ou. Okontrè, lè w gen yon bon fanm ki toujou konprann ou, ki la pou ou, se lè sa pou w pa gaspiye tan w al chèche bann chanpwèl deyò a ki pou ap gaspiye lajan w, fè w pa menm ka jere anyen, detwi vi w. Antouka medam mwen yo, o travay, m ba nou devwa, si n santi, gade relasyon nou an pou nou wè sa k manke ladan l. E si se pa ta nou k ta pwoblèm nan, monchè, al kot misye, pale avè l. E si misye s on bon gason vre k vle relasyon an mache, k renmen w vre, li pa pral chèche deyò a, ni pou l al chèche gade lòt kilòt oubyen lòt jip, se pa w la sèlman l ap vle gade. Antouka, kreyòl pale, kreyòl konprann. M renmen nou tout. M pote konsèy la pou nou toulède bò. M pa gen paspouki. I love you guys..